Shalom, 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 shalom. Shalom. M ap pataje live la. Shalom, bon saba, bon saba tout sè m yo. Kreyatè a beni nou. Shalom, shalom, shalom. Bon saba tout moun. Bon saba, bon saba. Shabbat shalom tout moun. Shabbat shalom. Kreyatè a beni nou. Salye nou tout nan non Mashiach Yahushai. Power on. Shalom, byenveni. Konnen, se Sister Atalia ki avèk nou nan show pa w la, La Famille Idéale. Can you keep it quiet, Papa? Can you keep it quiet? Dezole, dezole, nou konnen m gen bebe. Aswè a bebe a nan kò mwen pou tout bon vre. Kreyatè a beni nou. Bon saba a chak grenn sister yo, chak moun ki anba live la, m ap di nou bon saba, ke Kreyatè a beni nou. M espere nou tout te pase yon bon semèn, ke nou antre nan saba an byen. Mwen byen kontan avèk nou aswè a. Mwen di Abaya mèsi pou sa. Ke Abaya beni nou. Nou, m ap di nou byenveni ankò. Aswè a nou vin avèk yon lòt klas pou nou ankò, yon lòt show, yon lòt tèt chaje ankò. E m espere ke nou chak ap aprann de Dezole, dezole, frè Max. Dezole sè m yo, dezole tout moun. Bebe ap bay ti pwoblèm. Bebe pa sou jwe aswè a. M espere l ap kite m fè sa m ap fè a. Kreyatè a beni nou e tout moun. Bon saba, bon saba. Mwen di byenveni a chak grenn moun ki vin anba live la. Pa oubliye pataje, pa oubliye pataje live la avèk fanmi nou, zanmi nou. Nou gen yon ti zanmi nou ki bezwen aprann de nouvo bagay. Se pa zen senpman. Come on. Keep it quiet. Kouch. Take your milk. Take your milk. Yeah, drink it. Drink it. Ban m yon segonn. Dezole sè m yo, dezole tout moun. Aswè m vin avèk yon lòt leson pou nou. Tit leson nou aswè a se Kijan pou nou amelyore kominikasyon ak mari nou? Kijan pou nou amelyore kominikasyon ak mari nou? Gen anpil moun yo nan relasyon, yo pa konn kòman pou yo kominike avèk mari yo nan fwaye a. Yo pale nenpòt kijan, yo fè sa yo vle, sa yo pi pito, jan yo vle, yo pap kominike avèk moun nan. Mank, gon gwo mank de kominikasyon nan relasyon de nos jours. Tout moun vle fè sa yo vle. E an nou, n ap kòmanse avèk leson nou. Premye pwen m vle fè nou fè pase, se ke gen yon tan pou chak choz nan lavi a. Gen yon tan pou chak choz. Fò konnen tan pou fè de seri aksyon. Fò konnen tan pou pale. Fò gen konnen tan pou pa pale. Se sa yo rele sajès lan. Fò konnen lè pou fè de seri bagay avèk lè pou pa fè l. Gen de seri bagay ou anvi mande mari w, men se pa tout lè ou ka mande l li. Se pa nan tout okazyon osi ou ka fè moun nan yon remak, ou ka mande l yon bagay. Gen yon tan pou mande l yon bagay. Tankou pa egzanp, tankou pa egzanp, imajine w mari w gen yon zanmi w ki vin la, epitou se lè sa ou vle voye l al achte pou ou, Men ou bliye si l gon moun ki vin kote l. Ou vle pou l al achte pou ou, ou vle pou l fè dis pou ou, ou vle fè l fè dis, fè dat pou ou. Men fòk ou konnen gon tan pou mande l yon bagay, yon tan pou di l fè yon bagay pou ou osi. Ann pran pa egzanp. Nou pran egzanp Estè. Lè Estè te bezwen mande wa pou ede l pou sove pèp li a, li chwazi bon moman an. L al kot wa, malgre wa mande sa l bezwen, men l pa t kouri di a m vle si m vle sa. Non. Li te ase smart ase, li te entelijant anpil pou l te konnen fòk li fè yon bagay. Gen de seri bagay ou pral mande mari w fò w fè yon aksyon. Fòk ou fè yon bagay pou l pou radousi moun nan. Paske ou konnen sa w pral mande a se yon gwo bagay li ye, fòk ou konn kòman pou w rive sou moun nan. Ou pa annik rive sou moun nan brip sou kou konsa. Estè prepare yon premye dine, li envite wa a, li envite sèvitè ansanm avè l. Malgre wa tounen poze l kesyon ankò, men l pa mande, li kòmsi l te santi wa potko nan sans li te bezwen pou l mande sa l te bezwen. Li te oblije tann, epitou li envite l nan yon lòt dine ankò. E se la li mete fanm sou li, l mande wa sa l te bezwen. Men si se fanm de no jou yo, oo. Yo t ap annik rive sou wa. Yo t ap di wa, m vle si, m vle la. Non. Lè w bezwen yon bagay, fò w konn kòman pou w ale. Si se yon dine pou w prepare pou mari w, yon bagay ou pral pale avèk mari w, yon bagay ou bezwen l fè pou ou, si se yon ti dine pou w fè, w fè l. Si se sòti, kòmsi w di, a jodi a n ap sòti, ou prepare rad pou mari w, epitou ou rele yon restoran, ou rezève, ou sòti, e se la ou pral kominike avèk moun nan, w pale avè l. Si se nan sinema, si se bò plaj la, whatever kote w santi w k ap alèz pou ou e k ap alèz pou mari w pou mande l li a, ou fè l nan sans sa. Ou pa rive sou moun nan brik sou brik. Se pou sa sa fò m di nou, fòk nou konnen gen yon tan pou chak bagay. Se pa toutan nou ka fè de seri bagay, fò n konnen tan pou chak bagay yo pou nou mete yo kòrèkteman. Se yon bèl egzanp, istwa Esther se yon bèl egzanp. E tandike de nos jours gen anpil fi ki pa t ap reyaji konsa, ki t ap fè, ki t ap fè sa yo vle, ki t ap rive sou wa nenpòt ki jan, men sè a te konn kòman pou l fè pou l rive sou, sou, sou wa. Dezyèm pwen nou se konnen wòl nou antanke madanm. M pase sou li anpil. Pandan 2 leson m fè yo m pase sou li. Wòl nou menm fi, nou la pou nou ede gason. Nou pa la pou nou di gason an agoch adwat. Nou la pou nou son èd nou ye. Nou te li l nan Jenèz 2 vèsè 18 ke Abaya kreye fanm nan pou li yon èd pou gason an. Menm jan ou son èd pou gason an, Toutotan w ape, tankou pa egzanp, mari w ap fè yon aktivite la, pa egzanp, l ap fè yon bagay men l bezwen 4 men. Li gen 2 men pa l men l bezwen 2 lòt men. Fòk ou menm ou ka di, a, cheri ban m ede w. Ou pran, ou ede moun nan. Ou fè moun nan, ou fè moun nan santi ke l ap viv, li gen yon madanm ki la pou li. Li pa gen yon madanm kòmsi ki toujou Se madanm nan toujou bezwen se li k pou ap ede l toutan. Men fòk ou menm ou ka se ou ki la pou ede mari w. Mari w se vre li ka ede w. Gen de seri bagay w ap fè, l ap ede w. Men pa bliye wòl pa w la se ou menm ki plis la pou w ede l. Dezole, dezole tout moun, bebe a ap bay pwoblèm. Pa bliye se nou menm ki la pou n plis ede moun nan ke li menm li la pou l ede l. Se vre li la pou l ede nou. Nan anpil sikonstans. Si w ap ede moun nan, se si ke l ap ede w. Tankou pa egzanp, mwen menm mwen gen mari pa m. Lè l ap fè yon aktivite, mwen prèt pou m al ede l. Difèt ke m toujou prèt pou m ede l, l ap bagay, netwaye machin nan, si l gen yon kawotchou ki gen pwoblèm la, l ap chanje kawotchou a, m wè kòmsi l ap goumen avè l pou kont li, m sòti deyò a, m se fi, men sa pa deranje m, se mari m li ye. M sòti m ede l. Sa vin pèmèt ke lè m ap fè travay pa m, li toujou prèt pou l ede m. Li pa kite m bourike pou kont mwen. Si tankou m di m ap fè gran klin nan kay la, li prèt pou l ede m. L ap di m kisa m li vle fè pou. Pafwa li pa menm kite m mande l menm, li gentan leve, li fè. Paske mwen toujou la, mwen toujou ede l. Si m te yon moun ki te toujou kite l ap fè afè l, l ap ranje òdinatè a la, si l bezwen vise yon vis, m ka vini m vise l. Si l gen yon ti difikilte pou l devise l, mwen m ka al eseye pou m wè si m ap devise l pou li. Tout se mannèv ou fè pou moutre moun nan ou la pou li. Tout sa yo, se de seri kominikasyon an silans yo ye. Ou pa oblije ap di, ah, ou vle m fè sa pou ou? Non, ou fè l, ou ede moun nan. Se èd ou ye pou moun nan, ou ede l. Ou pale, pandan w ap ou ede l, ou ka pale ou pou ede l, ou mande si l bezwen èd. An menm tan, ou ka fè reyaksyon an san w pa menm pale. Tout se kominike nou kominike. An nou konnen wòl nou vrèman nan relasyon nou. An dezyèm, twazyèm pwen m te vle fè pase, se poze kesyon, nan, tankou pa egzanp, poze kesyon nan tout sikonstans. Pa egzanp, si mari nou gen plan pou li di, ok, li, pa egzanp, li di, bon, ou konnen jan m wè bagay yo prale la, m pa anvi ret Ozetazini ankò, oubyen m pa vle ret Ayiti ankò, se Chili nou prale oubyen se Brezil nou prale. E ki desizyon, bon m pran, pa egzanp, misye a di l bezwen al viv Chili. Se Chili l vle ale, li vle al avè w tou antanke madanm ni, e timoun yo, tout bagay sa yo. Men pou nou ale, fòk nou vann tout sa nou posede pou nou ale, wi. Men, ou pa oblije rive sou moun nan pou di, a, mwen menm se si m p ap vann sa. Non, w ap rive sou moun nan avèk yon sajès, avèk yon dousè antanke madanm, paske nou menm fanm nou gen lanmou lakay nou, nou gen dousè a lakay nou. Ou ka di, ou poze mesye a kesyon, ou di, èske w santi desizyon sa n ap pran la bon pou fanmi an? Pa bliye nou pral nan yon peyi, nou pa gen fanmi, nou pa gen anyen ladan l, se kòmanse nou pral rekòmanse a zewo. Èske w twouve li nòmal pou nou vann tout sa nou genyen pou nou ka ale nan yon peyi nou pa menm konnen kenn moun ladan l menm? Sa ap pèmèt moun nan reflechi e sa pral mennen yon konvèzasyon, nou pral kominike youn ak lòt. Pou nou wè, pou nou travay sou desizyon l pral pran. E apre sa, menm si nou wè gason an vle fè sa l vle fè a, kite l fè l. Pafwa, gen yon moun k ap pran yon desizyon, menm si se mari w li ye, menm si se yon zanmi w, menm si se madanm ou tou, k ap pran yon desizyon, depi w ba li avi pa w, ou wè sa l gen nan tèt li a, se li vle l fè, kite l fè l. Paske fò w kite moun nan aprann de lavi, fò w kite l aprann de li menm menm. Fò w kite l aprann de erè l. Paske gen anpil moun, yo panse ke tout bagay fasil. Li pa fasil. Bagay yo difisil anpil. Si w nan yon kay avèk yon fi, w ap fè yon bagay fi a mande w, ou pa vle koute l, gason pa vle koute w, jis kite l fè sa l ap fè a. Kite l aprann, fè yon leson. Pa egzanp, m gen yon egzanp m ap pran. M gen yon moun, m t ap pale avè l. L ap esplike m sa k pase l. Li di m, ou konnen m ap pale avèk mari m, li gen yon desizyon l pral pran, li gen yon machin. Machin nan gen pwoblèm, li bay ranje, li gentan depanse nenpòt mil konbyen dola, prèske 2000 dola pou l ranje machin nan. Yo fin ranje machin nan, mekanisyen an di l men pwoblèm machin nan genyen an. Mwen menm, fi a di, mwen menm ki gentan wè pwoblèm nan se pwoblèm motè li ye, lè w gen pwoblèm machin ki gen pwoblèm motè, bon mèt tou bay sa. Li di misye a vann machin nan. Misye a pa koute l. Misye ale l mete 4 kawotchou nèf nan machin nan. Fini l fin met 4 kawotchou nèf nan machin nan, li pa menm fè yon mwa k kondwi machin nan, machin nan kanpe. Menm mekanisyen ki te ranje machin nan pou li an, l rele l, mekanisyen ap vini, mekanisyen pa janm met pye l. Imajine yon moun prèske depanse 2000 dola, plis li achte kawotchou nèf nenpòt prèske 700 a 600 dola. Ban m yon segonn silvouplè. Nenpòt 6, dezole, nenpòt 600 a 700 dola. Kounya machin sa, ou pral, li rele yon junkyard pou vin pran l. Se de seri konpayi ki pran machin, k ap achte machin cheap e pa chè nan men w, epi tou pou y al fè pil lajan yo tou, paske yo pral demoute motè, yo pral demoute tout bagay. Kounya ou pral bay machin sa ak tout 4 kawotchou nèf lan pou yon ti kras lajan. Aprè kèlke tan, misye rele madanm nan pandan l nan travay, li di, Cheri, ou konnen sa w te di m nan se yon bon ide l te ye, si m konnen m te koute w. Aprè konbyen tan l ap vin panse sa fi a te di l la, fi a te gen rezon. Men li aprann yon leson kounye a, lè l pral fè de seri desizyon, li pale avèk madanm li, l ap eseye koute madanm li kounye a. Li p ap annik fè ak pwòp tèt li, l ap koute lè madanm li di l yon bagay, se pa lòd madanm nan ap pase l, men se ide madanm nan vle fè pase. Se ke chemen l wè l ap pran, li p ap bon pou fanmi an. Li oblije di l sa, li menm li si l vle l ap koute, si l pa vle l ap pran chemen l vle pran. Katriyèm nan se fè mari nou konfyans. An nou aprann fè mesye yo konfyans. Sitou mari nou. Nan, yo toujou di nan lanmou fò gen konfyans. Si ou marye yon moun ou pa fè l konfyans, gen yon pwoblèm. Paske fòk lanmou an baze sou konfyans tou. Lè w di konfyans, fò ka nenpòt bagay, desizyon, fòk nou pale, men an menm tan fòk fè mari w konfyans oubyen fè mari w konfyans sou desizyon n pran. Paske m pa kwè yon mari ap gen fwaye l, pitit li, epi tou l ap pran yon move desizyon pou l lage fanmi sa nan twou. M pa kwè sa. Menm si moun sa ta fou, men fò l ta gen yon rès ti brenn ki ret nan tèt li pou l di l non, desizyon sa p ap bon pou fanmi an. Ann fè mari nou konfyans nan desizyon n ap fè. Gen sistè k ap ki kab di, m ap gade anba live la si pa gen kèk kesyon, gen kèk sistè k ap di, bon sistè Athalia, e si mari m pa nan verite nan sa m kwè a? Èske m ka fè l konfyans? Wi ou ka fè l konfyans paske se mari w li ye. Bon si w pa t fè l konfyans kòman w fè avè l? Si w avè l se paske w fè l konfyans. Menm si moun nan pa gen menm kwayans avè w, depi w fè l konfyans, ou marye avè l, ou fè pitit avè l, ou sipoze gen konfyans la jis kontinye. Mari w p ap janm pran w pou l lage w nan yon tou, m pa kwè. E l p ap janm pran tout pitit li osi pou l lage nan yon tou, m pa kwè. E menm si w wè moun nan bwè l sou, li gen yon ti kras sans li sou li kanmenm. Paske gen de seri desizyon l ap pran, li panse avan l pran yo. Li dòmi sou panse yo, li leve sou li, se jis fè moun nan konfyans. Jan li menm li ka fè w konfyans nan de seri bagay kòmsi li ka vwayaje, li kite w anndan kay la, li konnen l gon madanm, madanm pa gon pye lejè, li p ap mennen lòt nèg anndan kay la. Se konsa w ka fè mari w konfyans tou, lè l pati tou, e lè l pran desizyon. Depi nou fin chita nou pale sou desizyon an, epi tou l wè, jis fè misye a konfyans epi tou nou fini. Lòt pwen nou se, nan menm tan n ap pale konfyans lan, sonje mari nou apre Kris, se li menm ki sou tèt nou. Li kòm, se kòmsi se nan yon travay ou ye, ou gen bòs ou ki anlè tèt ou. Si bòs la di agoch, se agoch. Menm se menm jan avèk mari nou tou. Si mari a di ke, bon, jodi a, se la nou prale, se sa m vle fè. E malgre nou fin diskite, men dènye mo a, si se li k pou genyen, fò n kite l genyen. Paske se li, se wòl li. Antanke mari, se devwa l tou anvè fanmi l. Tout desizyon l pran, li sipoze pran yo pou l fè byen ak fanmi l, non mal avèk fanmi l. Kite mari nou nan plas yo. Plas Bondye bay mari w la, kite l ladan l. Plas Bondye ba ou a ou menm, rete ladan l. Pa vle pran plas mari nou. Gen de seri fi, lè y ap pale avèk mari yo, yo prèt, yo prèt pou bat misye a. Yo bliye si misye a se tèt fanmi an ye. Yon moun ki fè yon kòmantè. Yo bliye si mari a se tèt fanmi an ye, yo vle pran plas mari a. Wi sister Amaya, fòk nou felisite mesye yo tou pou sakrifis yo. Paske yo fè anpil, mesye yo fè anpil sakrifis pou nou. Gen de seri moun mwen konnen k ap fè, de seri gason mwen konnen k ap fè de seri travay. Se inikman pou fanmi yo ap fè, se pou madanm yo ak pitit yo ap travay. Yo p ap travay kòmsi pou y al achte bèl oto, bèl, pou y al vwayaje, non. Yo fè l pou nou. Paske lè gason fin marye avèk, lè gason poko marye, l ap viv vi l. Li pa yon moun ki kòmsi, li pa, Give me quelques minutes, ok? M ap fin gade, ok chéri? Li pa, Mesye lè yo poko marye, yo poko gen pitit, yo ti brejèn yo y ap viv. Men lè yon gason fin marye, li fè pitit, se yon reskonsablite l pran. Nou ka wè gason ki pa prèt pou reskonsablite a, l ap pran fi agoch, l ap pran fi adwat. Li ka menm fè pitit agoch adwat, li pa pran reskonsablite yo. Men yon gason ki pran w kay paran w, li marye avè w, li fè pitit avè w, li mete w nan kay, se ke moun sa, li deside pou l viv. Se vre, lang ak dan toujou mòde, men se menm dan sa k fin mòde lang nan, se li k ap karese l pou l wè kote l fè l mal la. Enben, relasyon ye konsa. Pa janm gon relasyon ki pafè, kòmsi pa gen joure ladan l, pa gen ti diskite yo. Ap toujou genyen. Paske se imen nou ye. Paske mari w ka pran yon gode, li fin bwè, epi tou, si se nan chanm nan l pran l, li fin bwè, li mete l sou yon bagay la, epi tou l chavire, gon rès la, li chavire l mouye kèlke bagay. Sa fè w fache. Men se pa pou otan kòmsi kwè de seri fi k ap kalote mari yo, k ap goumen bat mari yo, souflete mari yo, no! E pa konsa l ye. Mari w kite l kote l ye a. E menm jan osi mari a pa sipoze leve men sou ou, ou menm fi a ou pa sipoze fè l tou. Ou sipoze gen respè pou mari w, menm jan mari w gen respè pou ou. An nou kite, an nou kite mesye yo nan plas yo, nou menm rete nan plas nou. An, si pa egzanp, si, si pa egzanp tankou nou fin fè tout bagay sa yo, nou, nou, an, an, nou nan yon relasyon, pa egzanp, yon fi k ap viv yon sitiyasyon ki difisil avèk maryaj li. Tankou mari a toujou ap joure l, mari a toujou fache, kè mari a pa janm vrèman kontan. Malgre tout sa w fè, li toujou chache yon bagay pou l fè w. Oubyen, ann di pa egzanp, mari w se yon moun ki renmen zanmi, ki renmen plis pase tan ak zanmi, al nan bank domino, ap jwe kat, ap bwè, eksetera. Ou toujou fè tout efò sa yo. Ou konnen ou kenbe ou konnen gon tan chak ou pa al nan bank domino a pou al fè zen avè l, sa ki vle di ou konnen gen tan pou chak bagay. Ou konprann wòl ou nan fwaye a. Ou jwe wòl madanm ou, ou okipe pitit ou, ou okipe l, ou fè manje pou l, ou lave, ou fè tout bagay pou li men l toujou renmen bank li yo, zanmi l yo, bwè, jwe kat, sou, fè tout kalite bagay ke ou menm ou pa renmen. Ou ou poze kesyon, ou poze l kesyon, ou pale avè l. Li pa vle chanje. Sou chemen li ye a, li pa li pa vle chanje. Men yon moun k ap sèvi a bay a p ap fè l. Pa egzanp, moun nan pa nan nan menm kwayans avè w oubyen ou N ap viv, moun nan nan yon bò, ou nan yon bò. Kòmsi vi a e konsa l ye. Li gen yon kwayans, oubyen li enkwayan. Li enkwayan, li pa kwè nan nan gen Bondye, li se viv l ap viv. Epi tou, ou fè mari w konfyans. Lè l sòti ak zanmi l yo, ou fè l konfyans, ou konnen l ap tounen lakay la. Dezole, nou konnen, ou konnen, ou konnen osi, li p ap, li p ap al tiye yon moun nan lari a, li p ap al vòlè yon bagay nan lari a tou. Ou fè l konfyans. Epi tou, ou sonje wòl ou antanke madanm. Ok, leave it, leave it. I wanna take it off. No. Dezole. Non. Nou nou oh, nou nou konnen nou kite mari nou jwe wòl li. Pa egzanp. Epi tou, nou fè tout sa yo, sa pa mache. Si w ap mache nan yon kominote, ou Oh, come on, papa. Dezole, mezanmi. Ban m yon ti moman. Stop. Epi tou, w ap mache nan yon kominote, epi tou, nan menm kominote w ap mache a, ou ka rele reskonsab. Si se yon moun ki legliz, ou ka rele pastè legliz ou, si se yon moun legliz ou ye. Men si w pa yon moun ki legliz, ou nan yon lòt branch, tankou nan verite a, Ou ka rele moun nan kongregasyon an ki an tèt kongregasyon an pou di, men ki bagay w ap simonte avèk mari ou ak fwaye ou. Ou ta bezwen yon konsèy de nou menm ki konnen Bib la, kisa pou m fè? E yo ba w konsèy, ou aplike sa yo di w yo, oubyen yo poze w kesyon, èske w tande mari w, èske ou fè de seri bagay pou mari w? Epi tou, ou reponn tout jan de kesyon sa yo, ou wè mari w toujou kanpe sou menm baz la. Rekòmanse a zewo ankò. Ou wè w rekòmanse a zewo, ou fè tout sa ou ta sipoze fè, ou wè l rete sou menm prechemen an, kounya se sou de jenou pou w desann kounya. Ok, ok, I'm busy, I'm busy. Go, I'm busy. Dezole. After. Dezole e moun yo. Timoun yo pa sou san yo aswè. Se kounya se sou de jenou pou desann. Pou di Bondye, men mari ou ban mwen an. Mwen fè tout sa w mande pou m fè antanke yon madan marye. Mwen respekte mari m, mwen konèt wòl mwen nan fwaye a, mwen tande li, mwen fè l konfyans, mwen fè manje, mwen lave, shh, mwen fè tout sa mwen sipoze fè nan fwaye a. Mari m se bwè l ap bwè. Mari m se nan bank domino l vle rete. Mari m se nan bwat de nwi l vle ale. Mari m se nan de seri zak ki pa fè w plèzi l vle rete. Kounye a w ap priye Bondye pou mande Bondye pou l montre w kisa pou w fè, pou l di yon mo, paske w pa ka ret nan sitiyasyon sa ankò. Ou gentan fè tout sa ou te sipoze fè. Sa pa vle di pou ou fè tout sa ou sipoze fè pou kouri kite mari w pou sa. Non, fò w al kot Bondye anvan paske e Bondye ki te ba w mari w. Ou t ap priye Bondye pou l ba w mari, l ba w mari, kounye a mari a pa ka sòti pou l. Come on! Non. Mari a pa ka sòti pou l fè w pèdi fwa w. Mari a pa ka koz ke ou pa ka sèvi Bondye jan ou te sipoze sèvi l la. Pa gen moun ki fè, pa gen moun ki pa fèt. Pafwa madanm yo ap koute defo kay mesye yo, yo pa koute bonte yo. Wi sis. E Sister a fè yon pwen ki vrèman enpòtan. Pafwa nou menm medam yo, nou rete sou defo mesye yo, nou pa fokis sou kalite yo tou. Pa gen yon moun ki renmen, ki renmen ke ou chita la w ap prete defo l toutan, ou pa janm al sou kalite l. Tankou pa egzanp, mwen gen mari m, mwen gen defo, li gen defo, mwen gen kalite, li gen kalite. Se vre lè l fè yon bagay ke m pa renmen, m ap fè l konnen m pa renmen. Men si l fè yon bagay ke m renmen, fò m ka felisite moun nan tou sou sa pou m di, a, mèsi wi cheri, ou fè yon bon bagay jodi a, sa w fè a m vrèman renmen l. Pa egzanp, ou benyen timoun yo pou mwen, ou fè m pa t la, ou kay la pa rete sal, ou fè ti manje bay timoun yo, ou pa neglije timoun yo anndan pou mwen malgre m te sòti, men kòmsi m te la. Gen de seri fi, yo mèt pati yo fè jounen an deyò a, mari yo t anndan kay la avèk timoun nan, l fè manje kite pou yo, li benyen timoun yo, li clean kay la, lè moun nan vin jwenn kay li fre. Li pap menm felisite moun nan menm, men si l antre nan douch la, li jwenn yon ti tak dlo atè a, l kòmanse rele anmwe. Li gentan bliye sa moun nan fè a, men li gentan wè ti kras bagay ki ret atè a, li gentan ap rele anmwe. L ap joure. O wi m pati, ou kite timoun yo jete dlo a, men ou pa clean. Men ou bliye si l gentan fè anpil bagay anndan kay la. Se vre youn nan timoun yo ka al nan douch la al pise. Epi tou yo vide yon ti, nan lave men yo jete dlo atè a, pa oubliye timoun piti timoun. Fòk nou aprann felisite moun yo tou. Fòk nou aprann Fòk nou aprann di moun nan sa l fè k bon. Pa fokis sou sa l fè k pa bon senpman. E jan m t ap di an, si apre tout bagay ou fè, tout felisite w felisite l pou sa l fè ki bon tou, epi tou ou wè bagay la toujou menm jan, Bagay yo pa vle chanje. Enben se kot Bondye pou ale boule. M pa voye nou kay bòkò non mezanmi. Paske bòkò pa bay. Si nou se, si se moun k ap sèvi Bondye ki gen krentif pou Bondye, se kot Bondye pou n ale. Se pa kot vwazinaj la pou nou ale. Pou nou al di vwazin, mezanmi, men sa mari m fè. Pa egzanp, pandan m ap di sa, gen yon bagay ki vin nan tèt mwen, m sonje bèlmè m konn ap rakonte m yon istwa. Yon dam li te konn Ayiti. Epi tou, tout difikilte li rankontre avèk mari a. Men, pi gwo pwoblèm li te gen avèk mari a, se pa rapò avèk lajan. Li se yon fanm ki te renmen lajan. Malgre lè mari a travay, mari a pote lajan nan kay la, li ba l lajan, men li te toujou santi sa pa sifi. Li te gon vorasite lakay li, se kòmsi fanm isi a te annik pot tout chèk travay la ba li. Li bliye si moun nan konn bezwen afè l, si moun nan gen manman, si moun nan gen papa. Paske pa bliye lè nou an Ayiti antanke gason, menm fi tou, nou gen manman nou ki gentan nan laj ki pap travay ankò. Lè nou fè on, dizon, 1000 dola, nou pa ka pot tout 1000 dola anndan kay la. An nou onèt ak tèt nou medam. Moun nan pa ka pot tout 1000 dola ba ou. Paske pa bliye l gen manman l ki pap travay, manman l gentan fin granmoun nan on vye kay, fòk li ka pot on bagay bay manman. Fòk li ka pot on bagay bay papa. Menm jan w renmen manman w lan, se menm jan l renmen manman pa l tou. Anben fi a tèlman konplenn, konplenn, konplenn. Li gon vwazinaj li, bon zanmi l, li chita l ap konplenn, tandike vwazinaj la menm pa menm jwenn 100 dola nan men mari pa l. Enben, relasyon vwazinaj la te vin kraze, misye a pran lòt fi, nou konnen. Enben, vwazinaj la pase li pran mari manmzèl lan pa anba. Poukisa? Paske li di manmzèl la e byen l byen. Li di, ou byen machè. Mari w ka ba w tout kòb sa, mwen menm mwen pa ka jwenn sa, epi tou w ap plenyen. Li di e twò byen w te twò byen. L pase l pran mari a. Se pa al rakonte. Kòman papa? Men. Se pa al rakonte vwazinaj afè nou. Se al kote yon moun ki nan tèt legliz kote nou ye a pou nou mande l konsèy. Epi tou, aprè konsèy yo fin ba nou, si nou aplike konsèy yo ba nou, nou wè pa gen anyen k chanje, se mete nou sou de jenou nou pou n priye Bondye, pou n di Bondye, men kòman bagay yo ye, pote m sekou, m antrave, m pa ka kite mari m, m pa ka al pran lòt gason, se sa w ban mwen, fè yon jan pou mwen. Debloke m, kase chenn kote ki anchene, demare sa k mare. E konsa, Bondye li menm menm ap di yon mo pou ou nan relasyon, nan sa k genyen an. Sister Alia di, se tankou mari yo te dwe yo sa. Wi, anpil fi panse mari yo dwe yo. E lè mari a fè lajan, se pot lajan ban mwen, se mwen k pou kontwole lajan, se mwen k pou konn konbyen lajan w fè. Se vre, ou nan relasyon avèk mari w. Come on. Give me a couple minutes, ok? Ban m kèlke, ban m yon ti moman cheri. M ap pou. Dezole, si pa egzanp, n ap viv nan peyi etranje, nou konnen nou gen pil bil, nou gen bil dlo, elektrisite, nou gen kay la, nou gen machin, nou gen tout sòt de bil pou n peye. Ou ka Ou ka di misye a, ok, lè, come on, stop. Ou ka di mari w, bon, ou konnen lè nou travay, ou touche tan, m touche tan. An nou fè yon plan, n ap fè yon lis tout bil nou genyen yo. Come on chérie. N ap fè tout lis bil nou genyen yo epitou n ap prepare pou n peye. M ap tou met nimewo telefòn nan anba live la. Si gon moun ki vle rele pou bay avi pa yo, pou ka bay yo. Pou moun ki vle patisipe yo, nou ka toujou rele pou nou patisipe. Mwen pin nimewo a anba live la. Nou toujou ka rele pou nou patisipe. Epi tou, nou fin fè lis sa, nou kominike, nou konn tout sa nou gen pou nou regle. Kounya, nan menm lis la n ap fè a, gen anpil fi k konsa. Pa konsa medam. Chanje fizi nou zèpòl. Si. Si misye a gen manman l ann Ayiti, se nou menm ankò k pou ankouraje misye a pou di, a, ou gen manman w Ayiti wi, e tire yon 100 dola pou manman w, e tire yon 200 dola pou manman w, sa depan. Stop, men. Talè m ap vin touche. Dezole. Dezole, bebe bezwen manman l. Ban m yon ti moman. Dezole, nou konnen. Bagay yo anpil. E, se ou menm, sa m t ap di a, se ou menm ki pou ankouraje mari w, pou di l ke ou gen manman w Ayiti, chonje manman w pou mete kòb pa manman w nan pou voye l ale. Vle pa vle, menm si se nan yon bagay n ap koupe, si se nan kòb manje a, si n te konn fè 250 dola manje, n ap fè 150 dola, 100 dola pou manman w. Paske, m pa kwè, fò gen manje lakay ou, ou ka bezwen al achte ti fwi e legim, bagay sa yo, men w ap gen lòt bagay lakay la kantmenm. Li vrèman enpòtan. Men gen de seri fi ki voras fò tout pou yo. Yo bliye si moun nan gen fanmi. Even li pa e pa manman moun nan, men li gon matant, li gon tonton ki gon pwoblèm. Li gon sè l Ayiti ki gon pwoblèm, li gon frè l ki gon pwoblèm Ayiti. Fò l ka voye yon bagay ba yo. Ou menm menm jan w gen pwòp fanmi w chonje yo a, li menm osi li gen pwòp fanmi pa l tou. Gen de seri fi lè yo pran gason yo vle pou gason an pou yo, ou bliye fanmi yo. Ou bliye fanmi gason an, gason an pou yo pou kont yo. Non li pa ka konsa. Bebe pa vle ba nou yon chans aswè a non. Bebe ap tèlman bezwen w la. Bebe ap banm cho pou m vin jwenn li. E gen de seri fi yo konsa yo, yo vle pou tout pou yo nèt, yo bliye si gason an gen fanmi. Kominikasyon li vrèman enpòtan nan yon relasyon. Depi pa gen kominikasyon, relasyon pa ka dire jan pou l dire a. Paske tout moun ap fè sa yo yo vle nan relasyon. Camera on. Your speaker is ready to pair. Shalom sis. Your Bluetooth device is connected. Shalom sis. Shalom, shalom tout moun. Shalom sis Natalia. Shalom sister Maya, Kreyatè a beni w. N ap tande w wi sis. Ok Bon mwen menm ti konsèy granmoun ke m pote pou nou aswè a, nou konnen m toujou fè li. Wi. Pa koute tèt ou nan live la sis. Alo? Wi, ou mèt pale, ou pa koute, desann volim live live la k nan telefòn ou an. Ok, ok. Wi, mwen menm sa m te vle pataje ansanm avèk nou, pafwa ou wè fwaye e medam yo pa kapab mache vre, se paske lè yo menm yo gon pwoblèm yo pa konn kòman pou yo pou yo edike tèt yo pou yo rezoud pwoblèm yo. Lè nou gen yon pwoblèm nan fwaye nou, yon bagay pa mache, nou pa dwe kouri gen yon moun ke nou fè konfyans pou nou pral rakonte kisa k ap mal mache nan fwaye nou. Sitou fanmi nou. Gen moun ou gentan rantre nan pwoblèm nan, pwoblèm nan tou deraye nèt ou pa ka jwenn solisyon. Sa se Lè w kouri rakonte yon moun, ou menm ou konn kòman w te kapab jere bagay la ansanm avèk mari w oubyen madanm ou tou si se mesye a, ou pale ansanm avèk moun nan, ou diskite ansanm avèk li, ou mete pwoblèm nan sou tab, ou wè sou ki ang pou kenbe li, pou jwenn solisyon an. Men moun nan ou gentan al fè konfyans w al rakonte l la, e konplike l pral konplike. Pafwa l gen dwa ba w yon move konsèy, sa se youn. Pafwa se son fanmi, fanmi an gen dwa di konsa, a entèl ap maltrete pitit fi m, oubyen entèl ap maltrete sè m, l ap maltrete frè m, kounye a bagay la vin pran yon lòt anplè. Lè w menm ou gentan fin rezoud pwoblèm nan ansanm avèk konjwen w, moun nan poko janm rezoud li. Lè w fin padone moun nan, moun nan pa janm padone, kounye a li vin konsidere mari w pou yon ènmi, kounye a la fwaye a vin pa kapab mache jan l ta dwe mache, li vin gon andikap. Se sa k fè n ap egzòte chak sè ki anba live la, chak sè ki ap enstwi avèk travay sa ke Abaya mete nan men Sister Athalia pou l fè a, konn kòman pou nou jere pwoblèm lakay nou, rezoud pwoblèm lakay nou avèk konjwen nou, san nou pa envite lòt moun ladann, paske lè nou envite lòt moun ladann, se la nou vin anpwazone relasyon an e ki difisil pou remedye. Se sa m te vle pataje ansanm avèk nou. M ap felisite Sister Athalia pou gwo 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 tonton travay sa ke l ap fè a. Ke Abaya kontinye beni w, se sa m ap di nou. Shalom! Mèsi sis Shalom. Sa sosise a sot di a li vrèman enpòtan. Pafwa nou konn gen yon pwoblèm nan relasyon nou, nou gentan kouri rele yon zanmi nan telefòn. Ou pa tande sa entèl fè m, sa entèl fè m, entèl pa bon moun, bagay sa. Gen de seri ti pwoblèm ki gen nan fwaye a. Pafwa fòk ou menm ou chita pou analize, pou poze tèt ou kesyon, èske pa se pa ou menm ki koz sa rive a? Èske pwoblèm nan se pa nan ou l sòti? E lè w vin analize ou wè pwoblèm nan se pa nan ou l sòti, lè w wè pwoblèm nan ap dejenere nan men w, ou ka mande yon moun konsèy wi. Men fòk ou, jan m te di dènye fwa, fòk ou gad relasyon moun sa avan ou mande l konsèy la. Paske gen de seri moun, konsèy yo pral ba ou se manje rat yo ye, se pwazon rat yo ye. Se pou kraze relasyon w nèt. Li pral ba w move konsèy, l ap di w, si mari a se, pa egzanp, kouche l al kouche yon lòt fi, l ap di w fè kou pou kou. Li twonpe w, youn twonpe lòt. Li trayi w, ou trayi l tou. Pou fè l santi, li pral di w fè l santi sa l fè w la, kòman l fè w mal. M konnen nou menm fi lè n ap fè, lè n ap fè revanj sou gason nou fè l vrèman, nou frape fò. Men pafwa avan nou frape, analize tèt nou, mande, poze tèt nou kesyon, reflechi, kòmanse de 0 jiska 10 pou n wè èske pwoblèm nan se pa lakay nou li ye, èske se pa nou ki fabrike l. Pafwa se nou menm ki koz pwoblèm yo. Pa egzanp, si mari w pa renmen fi ki renmen zanmitaj, kòmsi fi a tout jounen l kay zanmi, tout jounen l nan yon pwogram. Mari w pa renmen sa. Men si w renmen mari w, ou renmen fwaye w, ou renmen restabilite, ou jis kraze sa. Kite sispann al nan bank zanmitaj. Li konn dizè swa mari w, minwi mari w sou kabann nan ou menm ou nan ou nan ou nan yon bwat de nwi, ou nan djakout, ou nan tout djaz. Mari w pa renmen sa, jis bay vag sou sa. E gen de seri fi tou ki tèlman gen tèt di, ou ba yo konsèy, Pafwa difèt ke wè w pi piti pase yo, yo pa, kòmsi ou menm e timoun ou ye. Ban m di nou, timoun konn bay bon konsèy tou tande. Timoun konn gen konsèy k ap sot nan bouch yo men w p ap jwenn nan menm ki granmoun ki gen 50 an, 60 an. Pase m gen de seri moun m te konn bay konsèy, kounye a lè m gade yo, m di waw! Moun sa si l te tande sa pa t ap rive l. Petèt yo te wè m twò piti. M pa t nan nivo pou m ba yo konsèy. Petèt m pa t limena ase. Paske m se yon moun ki tou senp. Yo wè konsèy mwen pa itil yo. Men, m panse ke moun sa yo, jounen jodi a, y ap panse an aryè, y ap wè konsèy mwen an te bon. Yes chérie. Mete l kouche. Mete l kouche. Fòk nou aprann konnen kiyès pou n tou pou n mande konsèy. Se pa tout moun pou n mande konsèy. E se pa nenpòt ti bagay ki nan fwaye a pou n gentan kouri rele zanmitay tou pou n ap pou n ap rakonte. Medam rele pou nou bay konsèy avèk lòt moun yo. Pa fè timidite rele telefòn nan pou nou bay konsèy, pou nou patisipe, pou nou pataje. Paske son son cho ki la pou ede nou menm fanm. Sitou nou menm fanm ayisyèn yo ki pa konn, ki te, ki leve, ki gen yon mank dedikasyon sou kòman pou nou viv avèk mari nou. Pafwa osi nou leve, nou jwenn manman nou leve nou pou kont nou. Nou, manman pat janm gen tan pou l te ba nou, pou l te di nou kòman pou n viv ak gason. Menm manman pou tèt li, li pa konn kòman pou l viv ak gason paske mari l gentan kite li. Mari l gentan kite li, li pa gon konsèy pou l ba ou. Oubyen ou jwenn ou leve avèk papa w senpman. Papa pat janm chita pou l ba w konsèy, pou l di w kòman pou w viv avèk mari w. Se nou menm jounen jodi a k ap aprann pou tèt nou, nou vle pataje. Bondye ba nou konesans, li fè nou wè, nou li, nou konprann, li ouvè entèlijans nou. Si nou konnen, fòk nou ka ede lòt jenès yo osi pou yo ka rive demen si Dye vle, pou yo ka gen yon bon vi fwaye, pou yo ka gen yon bon fwaye, pou yo ka gen respè pou mari yo, pou yo ka gen respè pou pitit yo tou, paske si w se yon manman lage, k ap mache nenpòt ki jan, k ap mache prèske toutouni nan lari a, kwè m si w vle pitit ou pral mache menm jan. Egzanp ou trase pou pitit ou se li. Si w nan fwaye w, ou gen timoun, w ap viv ak mari w. Come on. Kouch-toi. Ou gen fwaye w, dezole, ou gen mari w, pa egzanp, mwen menm mwen gen pitit fi. Si m ap viv mal avèk mari m, fò m atann ke timoun yo ap swiv menm tras la. Ban m pran yon egzanp, m sonje alepòk mari m te konn sot travay, m te konn etire chemiz pou li, m te konn etire soulye nan pye l. Men afòs timoun yo wè m fè l, yo pa ban m tan pou m fè l kounya, se kòmsi egzanp la m gentan trase l pou yo, yo fè l. Kounya timoun sa genyen nan tèt li lè l gen mari l fò l fè l tou. Even menm gen yon bebe ki poko menm gen 2 zan. Dènye fwa m sezi pase papa l vini, papa l annik kouche sou kabann nan, li gentan ap rale chosi a nan pye papa l. E lè l fin etire li, li konn kote pou l al mete l, pase kote soulye yo ye, l konnen l ouvè pòt kot soulye yo a, l mete soulye a. Ki vle di tout sa nou fè anndan timoun se kasèt yo ye. Medam ann aprann viv byen avèk mari nou nan fwaye nou. An nou aprann vi yon vi yon vi rezonab. An nou aprann vi yon vi erez avèk mari nou paske timoun yo ap gade nou. Tout sa nou fè se yo pral repete. Tout sa nou di tou, si timoun yo jwenn se goumen n ap goumen tout jounen, n ap joure tout jounen, kwè m si w vle timoun yo pral fè menm jan tou. Nou se yon tras pou timoun yo, nou se yon egzanp. Kominikasyon vrèman enpòtan. Se sa k ap ede timoun yo konn kòman pou yo kominike avèk moun. Epi tou, k ap enstwi yo pou demen si Dye vle lè yo gen mari yo tou. Si nou pa konn kòman pou nou kominike avèk mari nou, se toujou an jouran. E se toujou, e se frape n ap frape pòt, se frape n ap frape asyèt, n ap joure, devan timoun nan n ap pale papa l mal. Ebyen timoun nan pral, l ap vin menm jan tou. Come on. No, it's the same, papa. Still milk. It's milk. Dezole. Timoun nan pral fè menm bagay la tou. Mwen wè medam yo pa vle rele. Mwen gentan gen inèdtan avè nou. Mwen prale. Sister Mach Isabelle, ou anba live la, rele. Rele pou bay avi paw. Sister, m ap site non nou, genlè nou pè, nou pè m ap site non. Sister Alia, tout medam yo k anba live la, nou anpil anba live la, rele, rele pou nou bay avi pa nou. Show a e pou nou m fè l, nou pa ka kite se mwen sèlman k ap pale, fòk nou pale tou. Sister Amaya rele, li bay konsèy li. Non, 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 papa. Go. Go, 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 go. Go. Dezole. Ay, men medam nou pa vle rele. Bebe kriye. Bebe kòmanse fè gate bagay la, m pral ale. Ke kreyatè a beni nou. Ban m yon segonn. Incoming call. Shalom sis, kreyatè a beni w sè pa m. Shalom, shalom sis. Bon saba sis. Bon. Ou menm tou bon saba sis. Ok. Avi pa m de sijè a nou t ap pale de fanm ideyal, kòman pou nou jere relasyon an avèk mari nou, timoun yo tou, pou n kite yon bon chemen pou yo. Se yon bèl, yon bèl konsèy, se yon bèl bagay. Paske lè w andedan nan yon fwaye avèk yon, yon, avèk mari w, avèk yon timoun, bri a, ou pa sipoze gen diskisyon. Diskisyon an sipoze apa pou timoun nan pa wè. Paske mwen gen, mwen gen mari m nan kay, m gen yon timoun, ti piti. Depi l wè papa l ta fè yon ti pale, l kòmanse kriye. Kidonk m di oke, oke, n ap pale talè. pou timoun nan pa wè sa k ap fèt lan. Anfèt, lè ou gen mari nan kay, gen anpil bagay ou te konn fè lè w potko gen mari, ou pa ka fè yo ankò. Tankou jan w sot di l lan, zanmitay, toujou nan telefòn, fokis ap gade yon seri de bagay. Moun nan li menm lè mari an kouche, li bezwen w. Dèfwa gen gason ki pa pale, li jis kouche, li gentan fè w konnen ke pou w vin jwenn li, li bezwen w bò kote l. Moun nan wè moun nan kouche, li jis pa panse ke li nan nesesite, li nan telefòn, ap rele pou zen, tout sa. Sa yo pa fè sans. Ou sipoze yon modèl. Ou sipoze toujou bò kote mari w, kòtakòt pou nou pale. Men, malerezman sis, genyen gason tou ki pa konn sa. K ap viv pou pwòp tèt pa yo, malgre yo nan yon relasyon, yo viv tankou moun mari ki pa nan verite a. Y ap wè w diferan avèk yo menm. Se avi pa m mwen pote aswè a pou nou, m pa konnen si n ap ajoute yon lòt bagay. Shalom. Mèsi sis Shalom, Kreyatè a beni w. Wi, jan sister a sot di a, pou rale yon ti pwen sou li, li vrèman enpòtan, jan m t ap di a tou, lè nou gen yon ti diskisyon avèk mari nou, fòk nou eseye fè yo prive. Paske nou ka twomatize timoun yo tou. Pafwa nou tèl, nou ka fè zen avèk mari nou, epi tou, timoun nan, ban m yon segonn silvouplè. Timoun nan vin twomatize pa rapò ak sa. Li wè manman l ak papa l toujou ap goumen. Ki pa yon bon, ki pa yon bon, ki pa yon bon egzanp pou timoun nan. Eseye dezevite. Lè nou, anplis, youn nan bagay m panse ki vrèman enpòtan pou nou fè, Lè nou gen yon ti pwoblèm avèk mari nou, tann lè nou nan chanm nou, nou nan prive nou, ou nan chanm a mari w, epi tou, ou fè, ou fè diskisyon avèk mari w. Se pa lè, kòmsi timoun yo la nan salon, y ap gad televizyon, se lè sa n ap rale chodyè, n ap rale kiyè, n ap rale kouto, n ap fè tout dese, non! Nou ka tann lè nou rive nan nwit. Nou ka ap ri pandan jounen. Nou gen pwoblèm, n ap ri. N ap bay blag, nou manje an fanmi. Come on. Nou manje an fanmi. Epi tou, kou nou rive nan nwit pou n kouche, epi tou di, bon, se lè pou nou diskite pwoblèm nou te genyen an. Moun pa oblije konnen. Vwazinaj pa oblije konnen. E pa lè sa pou ap rele, pou ap fè pil eskandal. Nou oblije, nou ka pale dousman. Epi tou pou tout bagay rezoud. Timoun yo pa oblije wè. Ni lè w ap kriye, ni lè w fache, ni lè w ap joure avèk mari w. Menm si nou p ap di gwo betiz, men se lang ak dan nou ye, fòk youn mòde youn lòt. Men, nou fè l prive pou nou rezoud pwoblèm nan. Nou pa oblije pran timoun yo, mete timoun yo nan bagay la, epi tout timoun yo menm la y ap swiv tout tout sa k ap pase. Mwen di nou mèsi pou ekout nou. Mwen espere ke leson sa te fòtifyan pou nou. E tout konsèy mwen bay yo, m panse l ap ede nou. Jan m di nou an, kominikasyon an se pou nou konn lè pou nou pale, poze kesyon, lè mari ap pran desizyon, poze kesyon, respekte wòl mari nou, konnen wòl mari nou, konnen wòl pa nou nan fwaye a. Epi tou, fè mari nou konfyans. Si nou fè tout bagay sa yo, sa pa mache, poze moun nan kominote kote n ap mache a, mande konsèy. Non. Mande konsèy. Lè nou mande konsèy, nou wè bagay yo toujou menm jan, kounye a mete nou sou de jenou nou pou nou priye, pou nou mande Bondye direksyon, pou nou mande Bondye kisa pou nou fè, pou nou pa pran de seri desizyon ke nou ka regrèt demen si Dye ve. E osi, se pa tout moun nou ka mande konsèy. Avan nou mande kèlkelanswa moun konsèy, fòk nou gade moun nan, fòk nou gade relasyon moun nan, fòk nou ka wè kisa moun sa ka rapòte pou nou. Fè Abaya konfyans, fè Bondye konfyans ke li ka rezoud pwoblèm ke nou genyen. Mezanmi mwen di nou mèsi anpil pou patisipasyon nou te anba live la. Mèsi avèk sister yo ki te rele a tou. E pa oubliye share videyo a. Pataje l avèk yon fanmi. Pataje l avèk yon zanmi. Pafwa gon moun ki k ap travèse yon pwoblèm ki nan sitiyasyon sa, ki pa jwenn yon moun ki pou ba yon konsèy fòtifyan. Pataje l avèk moun nou konnen pou ede yo. Paske sa n ap, sa m ap fè a, m pa fè l kòmsi pou plèzi. Men m fè l pou m ede anpil jèn tankou m ki ap viv de sitiyasyon men yo pa gon moun. Come on! Yo pa gon moun pou yo pale. Men, nou menm nou la pou nou ede yo. Lè nou rele konsèy nou bay yo, come on! Dezole. Lè nou rele konsèy nou bay yo ap ede moun sa yo anpil. E sa k fè li vrèman enpòtan pou nou rele, pou nou pataje ide, eksperyans pa nou, sa nou konnen, sa nou, egzanp nou ka bay moun yo, konsèy nou ka bay moun yo. Ke Kreyatè a beni nou, show pa nou an rele La femme idéale, nou vle fanm yo vin ideyal, nou vle kite fanm yo kite modènite sa la nou ye nan moman, pou nou antre nan koutim nou, pou nou gen, pou nou bay chak bagay plas yo. Ke Kreyatè a beni nou, mèsi anpil, n ap wè vandredi pwochen si Abaya vle nan yon lòt leson, nan yon lòt live. Kreyatè a beni nou, shalom. Epi tou dezole, bebe bay anpil pwoblèm aswè a. Shalom, ke Kreyatè a beni nou.